Mwen pa gen lajan, mwen pa gen kòb, mwen pa gen dyaman pou m ofri w, mwen pa gen vwati bèl kay. Men, le peu qu'il soit, mwen toujou fè pa avèk ou menm k ap gad videyo sa, mwen toujou pote de ptit choz ki ap enpòtan pou ou e ap enpòtan pou fanmi w. Ebyen nan videyo sa, rete, m pral eksplike w avèk yon ti pèsi ki gwòsè bagay li kapab fè pou sante w. Rete la. Rale chodyè w, rale bonm ou, mete sou dife, mete yon ti dlo bouyi. Wi, fè m konfyans. Met ti dlo a bouyi. E si w pa gen chodyè, ou gen lòt ti bagay ou konn bouyi te, fè ti kafe, nan kouran, nan lòt bagay, mete l bouyi. Se bouyi nou bezwen mete l bouyi. Lòske w fin mete l sou dife, lòske l rive nan nivo ke li bouyi, ou mèt etenn dife a. Oubyen ou mèt koupe bagay ki ap bouyi an. Apre sa, w ap pran fèy pèsi a. Fèy pèsi nou konn itilize l pou n fè manje, fè yon pakèt lòt bagay. Men, li tèlman plen lòt bagay, li pa sèlman kòm yon epis pou fè manje gen bon sant, pou mete nan epis w ap fè manje lòt bagay, men li gen pakèt lòt sekrè. E m konnen lè n ap fè vyann nou konn itilize l tou pou bon sant, pou bon gou. Men la, m pral montre w fè yon lòt bagay avè l ki kontrè. Donk, di m kote w ap gad videyo sa a. Pandan m ap salye tout moun Ayiti, Repiblik Dominikèn, Etazini, tout lòt kote ki ap gade videyo sa a, e ou menm espesyalman k ap gade m la. Donk, w ap mete yon veso, w ap pran yon veso, w ap mete fèy pèsi an ladan l. Apre sa, ou pral mete li dlo cho a oubyen dlo w te mete bouyi an, ou pral vide l sou li. W ap kite l fè antre 5 a 10 minit. Apre sa, w ap kouvri l. Kounye a w ap poze tèt ou anpil kesyon, kisa ou pral fè la menm, hein? Wi, men sa m pral fè a se yon remèd ki bon pou pyè nan ren. Pyè nan ren an nou konnen l bay yon pakèt pwoblèm, kisa ke l ye? Pyè nan ren an se plizyè sibstans ki tankou wòch ki fòme nan ren w. Donk li vini enpoze kò yo, hein, li vin enpoze kò w travay byen. Li vin fè sitou ren w yo pa kapab, ou gen gwo doulè nan ren, ou gen pwoblèm pou pipi, ou gen yon pakèt lòt maladi, tansyon, ou gen yon pakèt lòt bagay. Donk sa m pral montre w la, li pa sèlman pou netwaye ren w, men li la tou pou l netwaye fwa w, ou menm ki gen maladi sik, ou menm ki gen yon pakèt lòt maladi, l ap ede w. So w ap pran sa ke w ap gade a la, ou ki te mete frèt lan, w ap blende l. Wi, trè senp. W ap pran l, w ap blende l, lèske l fin byen blende mentnan, ou prale koule l nan paswa. Men pran san w, kite l byen blende avèk dlo cho a. Pa bliye ou te mete l fè 5 a 10 minit poze. Lòske l fin poze a, ou pral mete li blende l le tou ansanm. E nou konnen deja ke maladi sa li plis atake gason yo ke fi. Donk li atake moun ki gen sik, moun ki fè tansyon tou. Maladi sa li atake moun ki gen pwoblèm irinè yo. Donk moun ki pa ka pipi yo, donk moun sa yo gen gwo pwoblèm. Ebyen, men solisyon an. W ap pran sa, w ap prije yon ti sitwon ladan l e w ap bwè li san pwoblèm. E m garanti w ke nan 2 semèn, w ap fè sa pandan 2 semèn, sa vle di nan chak semèn, w ap fè sa pandan 2 fwa. Ok, nan yon semèn w ap fè sa pandan 2 fwa, nan 2 semèn w ap fè l sa pandan 4 fwa. Donk se konsa, pa semèn w ap fè l 2 fwa. E m garanti w, maladi sa k ap ba w pwoblèm lan, w ap jwenn solisyon avè li. Donk pa bliye pataje, kite yon jèm, fè lòt moun wè l. Si ke ou menm ou pa gen maladi sa, glwa sa rendu à Dieu, oubyen m pa konnen, e jan w kwè l lan, jan w aksepte l lan. Donk ou kapab fè yon lòt moun wè l, pou yo kapab pataje l avèk lòt moun. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.